Hey YouTube, kòman nou ye? Mwen espere nou tout nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se pral yon story time, ok? Se yon story time kòman mwen te manke mouri, lougawou te manke manje m. Alò, mwen di lougawou paske se egzakteman se sa m panse. Bon, èske m panse lougawou? Bon, m pa konn sa yo ta pral fè avè m. Se pa avèk mwen, m avèk zanmi m nan. So, mwen swete nou tout Merry Christmas, bòn ane. So, mwen pwofite pran le tan pou mwen di mèsi avèk nou chak ki te pran le tan, ki te pran le swen pou nou te swete m yon bòn fèt. Mwen vle fè nou konnen ke fèt mwen te pase trè trè byen. Mwen pase yon superb, oh my God, birthday mwen te byen. Al dine avèk bebe, soti, kado, Christmas. Malgre nou wè ke mwen pa fè, kòman mwen ka di sa, mwen pa t ouvri kado sou YouTube lan. Pwoblèm nan m ap di nou, se pa yon pwoblèm non. Se premye ane mwen avèk mennaj mwen. So, se premye ane mwen rankontre fanmi li. E ke te gen yon family dine ki te fèt lakay yo. M vle fè nou konnen ke lè nou poko abitye ansanm avèk yon moun, sitou moun yo pa ayisyèn, se jamayikèn yo ye, nou pa ka annik antre lakay moun yo, n al filme, ok? Bagay sou moun, fò nou pa twò sou moun, sitou si nou fèk rankontre avèk moun nan, nou poko vrèman gen 3, 4 an, moun yo poko vrèman abitye avè m, m poko abitye avè yo, sa vle di ke m pa t kapab filme. Alò, m pa t mande pèmisyon tou pou m te filme bagay sa yo, but nou te fè yon Secret Santa kote ke nou te echanje kado. Se manman mennaj mwen an ki te, manman mennaj mwen an ki te pran m nan echanj kado an. Li ban m sa m te bezwen an. Oh my God, guys, m te mande yon pafen Yves Saint Laurent, Sephora gift card. Mwen genyen, nou gen yon pakèt kado, guys. Nou gen yon pakèt kado. E m panse nan videyo m ap fè kote ke m ap fè koleksyon pafen pou nou, m panse m ap montre nou ki kado l te ye. So, brèf. Yeah, so mèsi avèk nou tout. M swete nou tout bòn ane. M swete ane an te byen pase, e Christmas lan te byen pase pou nou. Tout bagay te pase, nou te enjoy an fanmi, et cetera. So, videyo jodi an, se pral yon story time. Ok, guys, bon, m ba yon ti zoom. M tounen kamera dèyè pou nou wè m byen. So, jan nou wè, nou pral jwenn bèl videyo sou chanèl lan, videyo klè, videyo bèl bagay. Paske se avèk kamera mwen an, m ap filme videyo sa yo pou nou. Ok, guys, jan m di nou an, Christmas mwen te byen pase. So, yes, guys. Videyo jodi an, se pral yon story time, ok? Story time sa, guys, kòman mwen te fè, kòman mwen te manke mouri an Ayiti. Ok? So, nou konnen mwen se moun Okap. Pou tout moun ki vini, tout moun Okap mwen yo, bonswa, kòman nou ye? Nou konnen mwen se moun Okap. Yon kote yo rele Labadi. Ok, anndan Labadi an, gen plizyè plaj, ok, gen plizyè plaj kòmsi, pou al nan plaj. Men gen yon ti vilaj nan Labadi an tou. So, m gen yon zanmi m, ki t ap soti avèk yon jenòm, ok, epi li gen fanmi l ki ap vann nan vilaj lan, nan Labadi an. So, li di m konsa, ah, sista, ann al Labadi, bagay sa yo, ou p ap fè anyen, ann al Labadi. M di, ok, men, pou moun ki rete Okap, n ap konnen lè dimanch, lè w ap soti nan vil Okap pou w ale, nan Site oubyen Plèn di Nò oubyen Vodrèy, ou konnen pa gen machin. Wè, depi w soti ta, ou p ap jwenn machin. So, mwen m a zanmi m nan nou pran machin vè, m panse nou ale depi nan maten. Depi nan maten nou ale, nou fè jounen an, manje pwason timoun, oh my God, gwo bout pwason, pwason a bannann, bon pikliz, bwè, benedikta, byè, prestij. Timoun te enjoy jounen an, nou pran yon bato, bagay sa yo benyen nan lanmè. Men kote an, nou pa ka dòmi kote an. Nou pa ka dòmi kote an. Gen, m panse te gen kay lòt bò an. M panse gen kay. I guess gen kay bagay sa yo, men se pa kòmsi, moun nou pa ka dòmi lòt bò an paske se etranje, fò nou al lakay nou, wè. Kounye a mwen m a zanmi m nan, nou desann Labadi, nou jwenn moto, nou desann lè nou rive nan ri, kote pou al pran machin, timoun m prèske bliye tout bagay nan Okap, wi. Ok, whatever, kote pou pran machin lò, nan ri 18, non, m ap pale de nan lari, m pa pale nan antre, non, m ap pale kote lè w rive anndan vil lan, kote pou kanpe pou tann machin. Li pa ri 18. Li pi ba, ok, prèske bò mache an. Moun ki Okap ap konn de kisa m ap pale. Nou pa ka jwenn machin timoun. Li 7 è, m kwè nou rive 7 è konbyen, li gentan fè nwa, nou pa ka jwenn machin. Nou pa ka jwenn machin, guys. Nou pa ka jwenn machin pou nou ale. M pa konn si nou wè m, guys, paske m pa mete limyè a anpil sou mwen, paske m pa renmen lè light la. Like, m kwè nou wè m parèt natirèl, m mete yon ti fronten tou piti, jis yon ti lip gloss. Ooh, I feel like kamera a bèl, timoun. M pa wè m byen, e lè m ap edit video m ap wè kòmsi kòman, ok? Ok, pason. Pason, timoun, pason. Nou pa ka jwenn machin. Mwen m a zanmi m nan, de ti jèn fi lage nan yon lari, prèske pa gen moun, machin y ap rele, Site Chovel, Chanpen, pa gen machin pou ale Plaine du Nord. Ok, m te Plaine du Nord, à cette époque, mwen te Plaine du Nord, ok? So, pa gen machin. Timoun, e pandan m kanpe, nou konnen bebe a bèl. Gade bebe a, bebe a bèl. Alepòk, bebe a potko gen gwo vant konsa, non. Sexy, ti tete, bagay sa yo. Epi m kwè m te still genyen yon mayo bòt bikini an te, m pa t gentan chanje. Epi m wè yon machin blan, byen blende, timoun, kanpe. M di zanmi m nan, m grate zanmi m nan, m di zanmi m nan. Èske se pou nou? Epi m tande m wè moun nan desann volan, epi mesye an di, Excuse moi, hello les amours, hello les filles, whatever, kòman nou ye? Epi m di, hi, nou anfòm, nou byen, bagay sa yo. Epi mesye an di, depi anba a m ap swiv nou, wi, bagay sa yo, m wè nou sanble nou pa ka jwenn machin pou nou ale lakay nou. Èske nou vle m ba nou yon woulib? Ki kote nou prale? Epi m di zanmi m nan, I don't know. Epi mesye an di, kote nou prale? M di, ah, nou prale Plaine du Nord, bagay sa yo. Men, e pa paske m pa gen moun nan vil la non, m te gen dwa dòmi nan vil lan, timoun. Pa t gen moun ki te konnen. Lè w ap fè libètinaj ou, w ap Pa gen moun ki te konnen, m pa menm kwè moun lakay mwen te konnen aktyèlman kote m te ye jou sa. I don't know. M pa sonje si gen moun ki te konnen kote m te ye, mes amours. M pa bay manti. So si m t ap mouri, m t ap mouri nan libètinaj. Epi mesye an di, m ka depoze nou wi. Epi zanmi m nan di, yeah, nou prale Plaine du Nord, apre Kafou, apre Vaudreuil, bagay sa yo. Li di, oh, pa gen pwoblèm, li pa si lwen. Paske mwen menm se nan site a m rete, on kote yo rele, m kwè yo te rele anndan la, Betsaïda, m pa konnen si nou moun nan mòn nan, ok, nan yon mòn anwo, gen bèl kay la yo. M ap eseye ban nou story an real, paske se yon bagay ki pase, sa ka gen 10 ans de cela, m te vrèman jèn, pandan se tan m te still Ayiti, so m ap eseye rafrechi memwa m, pou m pa ban nou sa ke mwen, ou konprann sa m di nou, ok. Epi nou monte machin nan, lè nou monte machin nan, te gen de lòt moun nan machin nan. Chofè an, mesye an genlè se yon bòs li ye, epi gon lòt moun devan, epi li menm li chita dèyè avè nou, li t ap drive. Bagay sa yo pale, kòman nou rele, bay non nou, epi nou pase Chanpen, nou pase, m kwè Betsaïda se apre Chanpen, si je me trompe. Avan oubyen apre, timoun. Paske m gen lontan m soti Okap, m pa vrèman sonje tout kote yo nan Okap, ok? Pou yon rezon, pou yon lòt, I feel like m pa renmen limyè sa, ban m chanje l. So, pou yon rezon, pou yon lòt, mesye an di nou konsa, oh, èske sa ap deranje nou? Èske sa ap deranje nou pou mwen pase, pou m al pran yon bagay lakay mwen, bagay sa yo, paske apre sa mwen m a zanmi m yo, paske se te yon dimanch li te ye, yo di yo pral nan yon fèt, yo gen yon bagay yo pral pase pran lakay yo. Ok. Jistans pou nou rive lòt bò kote nou ta prale an, li te gentan nan 8 è 45, prèske 9 è di swa. Ok, yo rive, gon moun ki vin ouvri baryè an, gwo baryè timoun, e pa ti chay kay. Bèl kay, bèl balkoni, nou konnen Okap gen bèl kay, ok? Bèl balkoni, bèl kay, bagay sa yo. Mwen m a zanmi m nan kenbe men, bagay sa yo, n ap antre, mesye an di, oh, m ap antre, m ap pake, n ap sa, n ap resoti ankò, paske ou konnen, li lannwit, m pa ka pake deyò an, kite nou deyò an, an ka ou yon bagay. Nou di, ok, pa gen pwoblèm. Nou rive, bagay sa yo. Mesye an di, oh, mete nou alèz, wi, nou mèt rilaks, bagay sa yo. Oh, timoun, wè mwen menm. M gen temwanyaj wi pou m ta jwenn pou m ta ba Bondye paske humm. Ok, mesye mande sa nou vle, si nou pa vle ji. Mwen menm m son moun depi m rive yon kote, m pap bwè oubyen manje. M fenk rankontre w, m pa konnen sa w pral mete nan ji, sa w pral mete nan manje ou ofri m, m di non. Nou gen dlo, nou te gen galon, nou te gen yon ti galon dlo nan men nou, nou di non, nou gen dlo bagay sa yo, epi se Labadin soti nou still full, nou te manje anpil, nou bwè, nou pa bezwen anyen. Nou chita, yo ban nou chèz, nou chita, mesye an di konsa yo pral chanje yo, y ap vini. Oh oh! 10 è, 10 è 5, 10 è 15, 10 è edmi, 10 è 45, 10 è 50. M pa konn si m ban nou yo pa 5, si m ban nou yo pa 10, pran l jan m ba nou yo, timoun. Mesye yo pa janm soti, timoun. M di, shit, Letènèl. Hey! M di, zanmi m nan, pinga w pral dekapite nou non. M di, pinga w pral touye nou non. M di, kisa w pral fè avèk nou? M di, mezanmi, Jezi, yo pral fè m tounen yon bèf. Mezanmi, timoun, m kòmanse. M di, yo pral fè m tounen yon bèf. M di, Letènèl, gad kote sou moun. Yo kadnase baryè a. Fòk ou, e si w al ouvri baryè a, mwen m di zanmi m nan konsa, baryè a ka ouvri, men m ap sove wi, mwen menm nan montay sa kote nou ye an la, anndan gwosè kay sa, moun yo p ap, si moun sa ap vyole nou oubyen ap fè nou yon bagay, pa gen moun k ap konnen non. Nou chita, yo pa janm soti. Epi gen youn ki soti k ap rale dlo. Li di, oh, n ap vini wi, n ap vini wi, medam. Nou vrèman dezole, li pran tan. Bagay sa yo se benyen, fòk nou benyen tou, nou deside benyen, bagay sa yo. Nou di, oh, pa gen pwoblèm, pran tan nou, bagay sa yo. Ou konprann, n ap ba tèt nou kouraj. Ou pa vrèman moutre moun nan ke w strese nan yon sitiyasyon konsa. Fòk ou pa vrèman moutre moun nan ke ou strese. Ou konprann sa m di w lan? 11 è. M di zanmi m nan, bon, la, kòm fèt toujou kòmanse a minwi, ou konprann sa m di w lan, e l pa t yon sezon Christmas non, li pa t Christmas. M pa sonje nan ki mwa l te ye, men se pa t desanm. Ditou, ditou, ditou. M di, kòm fèt toujou kòmanse a minwi, 1 è, petèt ke y a pral depoze nou a lè sa, epi apre sa yo menm yo mache pòs yo. Minwi, lè m gade m wè mesye a soti l di bon medam gon ti difikilte la wi, bagay sa yo, nou gen chanm la, nou ka dòmi ou menm avèk zanmi w lan nou mèt dòmi ansanm, nou pral depoze nou demen maten bonè, bagay sa yo, m di woy! Hee! M di papa! M di letènèl, yo resi pran nou. M di zanmi m nan ay fout! Pa gen moun k ap tande pale de nou ankò. Zanmi m nan di sa w ap di konsa pa sa, m di oh! Mwen menm menm, ou konprann sa m di la, m di oh, ok, ok. Yo mennen nou nan yon chanm, nou pa gen chwa. Nou nan mitan tèt mòn, nan yon gwo bilding kay, nou pa menm konn kote nou ye. Èske n te ka soti? E nan zòn sa a, m tande gen anpil lougawou. A minwi, ou tande bagay ap rele deyò, bagay sa yo, chen se hou, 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 hou. So ou di m a minwi menm, madanm nan pou nou pral soti, kote n pral jwenn machin? Ki kote n pral dòmi? Nou oblije reziye nou. Kounya la, yo ban nou yon chanm. Chanm nan tou de blan. Chanm nan, je répète, chanm nan tou de blan. Pa gen anyen nan chanm nan ki koulè. Rido blan, dra blan, zòrye blan, tèt doreye blan, tout bagay anndan nan chanm nan blan. M di, men koze, m di bon, e sa k te ret atò. M tonbe priye timoun. M tonbe priye. Resite Sòm 23. Resite tout sòm ki genyen. M tonbe rele anmwey. Zanmi m nan menm ap rele manman Mari. Bon, li menm li di se katolik, whatever, nan sa l kwè a, l ap rele manman Mari, mwen m ap rele Jezi a pa m di. Nou pa ka dòmi. M di zanmi m nan m p ap fèmen je m non. M di m p ap fèmen je m pou jis li 5 è di maten. M di si y ap fè m on bagay, yo gon bagay y ap fè m, y ap fè m li je ouvri, m p ap fèmen je m mwen menm. M di m p ap fèmen je m. Men w konnen lè w fatige, ti dòmi a pral avè w. M nya la, timoun, e avan mesye a te deplase, nou di mesye an konsa, s on chanm ou ban nou, men chanm nan li kankou li bay nan lakou, ok? E li moutre nou, li di nou konsa, gon twalèt, w ap pase salon an, gon twalèt lan, bagay sa yo. Men si toutfwa nou pa vle fè tout kout sa yo pou nou ouvri pòt pou nou al nan pipi, gon kivèt anndan chanm nan, kivèt la blan. Timoun, m gen enpresyon, e pa m gen enpresyon non, paske zanmi m nan konnen, zanmi m nan di m konsa, mesye a s on masonlòj li ye, paske l te wè yon gwo bag. Kay, depi w wè w al yon kote, ou wè tout bagay tou de blan. Bagay sa yo mèt konnen moun sa yo, Se swa yo se moun ki legliz, m pa konnen, moun ki nan bagay, m pa konnen moun tou de blan oubyen whatever, oubyen se masonlòj. M di zanmi m nan, masonlòj? Zanmi m nan di wi, mesye a ka son masonlòj. Li ka son bon moun, li ka pa fè nou anyen vrèman, men ou konnen nan moman, nou pa konnen moun yo. 3 jenn gason, plis gen lòt moun nan kay lan. Kòman m ta pral fè trust moun yo mwen, m pa konn kisa pou m panse timoun nan moman an. Nan moman ou pa konn kisa pou panse. Ou konprann? Ou pa konn kisa pou panse nan moman an. So, zanmi m nan di m, mesye a son masonlòj, paske l te wè yon gwo gwo bag bagay sa yo, li gon moun ki gen bag sa yo, depi yo di w gen bag sa yo, se masonlòj. M di, ay fout! Danje pou Brezil. Ouy, 1 è di maten m pa ka dòmi, men mwen menm, m chita sou kabann nan konsa epi m mete zòrye a konsa, je m nan pòt lan li ye. Mwen menm, m pa lakay mwen, non kay tou de blan, sispèk, dòmi timoun, dòmi, dòmi. Timoun, m pa konnen si te gen kèk seremoni ki t ap fèt anndan nan kay lan, nou tande bri bagay sa yo, ri, m pa konn si se blag, maybe blag y ap bay, men nou menm nou pa ka dòmi. 2 zè di maten, n ap veye kilè pou l, anndan chanm nan pa gon ti fenèt pou ta di w ta voye je w ta wè si l jou ou pa. Nou wè, mwen men sa k fè m di gen anpil jèn fi nou sipoze fè atansyon. M pote story time nan menm menm paske m te sonje. M gen lòt story time toujou, ki te pa, yon bagay ki te pase Montréal, kòman yo te manke pran m nan machin, but m gen anpil story time. Y ap vini lè m sonje m ap pote yo pou nou. Fòk nou fè pridan, fòk nou fè anpil atansyon nan soti ta. Paske dèfwa nou pa konn kisa k ka rive nou, nou pa konn ki moun ki renmen nou, nou pa konnen. So kounye a timoun, zanmi m nan li menm, li te fatige, l ap wonfle. Mwen menm m pa dòmi, m pa dòmi, m pa lakay mwen, m p ap dòmi mwen menm, m di sa, m p ap dòmi. Mwen menm, m p ap dòmi pou pèsòn moun mwen menm. M p ap dòmi. Dòmi? M p ap dòmi. Yes mes amours, mwen menm, m p ap dòmi. M p ap dòmi non. M pa dòmi. Ti dòmi an vle al avè m, detanzantan m fè yon ti kabicha, bagay sa yo, detanzantan m fè yon ti kabicha, men m pa vle dòmi, guys. M pa vle dòmi. M pa lakay mwen, ou pa konn kilè pòt lan e. Pòt chanm nan, li pa gen lòk ladan l, mes amours. Pòt chanm nan pa gen lòk ladan l. Ok? Sa vle di ke nou ka konprann strès mwen. Nou ka konprann nan ki nivo strès mwen te ye. Kounya la, mes amours, 3 zè, 3 zè 10, nou gen telefòn. Alò, nou gen telefòn, nou te gen telefòn nan men nou. M kwè alepòk, m te gen yon Blueberry, e pa, Blueberry, Blue yo. Èske gen moun ki konnen gwo bout blue yo? Gwo bout blue ki gen chif. Men gwosè chif yo. Wa di moun ki avèg. Èske nou sonje telefòn sa yo? Gwo bout blue, blue telefòn Digicel yo, wa di se moun ki avèg. Chif yo, pa, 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 pa. M sonje se yon blue m te gen, yon ble oubyen ki koulè, m pa sonje. Nou te gen chaj. So, m ap veye, m ap veye lè, m ap veye lè, m ap veye lè. M di zanmi m nan, ou konn sa k pase? A 5 è di maten, n ap sove. Y ap dòmi, n ap ouvri pòt lan, n ap ouvri baryè an, nou ale. M p ap rete, nou gen kòb nan men nou, 5 è di maten, n ap jwenn machin pou nou al lakay nou, nou p ap rete. M di w tande sa m di w lan? Nou p ap rete. M di, depi w wè l fè 5 è di maten, nou pa rete rad sou nou, nou mete ti bous nou, tou anba vant nou, n ap ouvri pòt, nou ale. Men timoun, m fè nwit lan, pa gen moun ki eseye vin nan chanm nan, men, ou pa janm konnen. Moun yo te gen dwa oke, oke? Dèfwa ou pran yon risk nan vi an, moun nan te gen dwa oke. Moun yo gen dwa oke. Moun yo gen dwa pa lougawou, yo gen dwa pa vrèman mechan, but ou fèk rankontre moun yo, ou pa ka trust moun yo konsa, e sitou jan bagay la pase an. Èske nou konprann kòmsi jan bagay la pase an? Mesye yo di l pral mennen nou, li te nan 9 è konbyen, epi nou dòmi jiska nan demen maten, nou pa konnen. Mwen m te pè. M di, èske se paske m pa dòmi lannuit lan, yo konnen m pa dòmi ki fè yo pa janm eseye vin antre nan chanm nan, oubyen yo pa t ap antre, oubyen se pa yo pa t ap fè nou anyen. Petèt ke yo te bezwen fè plis konesans avè nou, ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen, maybe yo pa t ap fè nou anyen vrèman, but èske ou menm si w te nan pozisyon sa, kaka pa t ap bouyi nan vant ou? Kòman w t ap fè dòmi? Kòman w t ap fè trust pou dòmi nan yon moun ou rankontre ou pa konnen, e ou antre nan yon chanm, chanm nan tou de blan, kivèt blan, e zanmi w lan di w moun yo se masonlòj, bagay sa yo, ou pa t ap gen, ou pa t ap ka dòmi guys, ou pa t ap ka dòmi. Ou pa t ap kapab. Mwen m pa t ap, m pa kapab. 4 è, 4 è 5, 4 è 6, 4 è 7, m di zanmi m nan, nou pa gen bwòs dan, nou pa gen anyen, nou pa, kote ou nan danje? Kote se a bagay lave je w ap panse? Lè w nan danje timoun, ou pa nan bagay lave je nan, se nik chèche kote direksyon kay ou ye epi w ale wi. Se tou. Ou pa gen tan pou bagay sa yo non. E mwen k ap di nou, ou pa gen tan pou bagay sa yo. M di zanmi m nan, kòmanse prepare w, 4 è 45 m di. Prepare w pou mete sandal nan pye w oubyen whatever sa w te genyen an. Nou tou gen rad sou nou. M di m pral veye, m pral ouvri pòt lan tou piti. M pral wè si baryè an ouvri. Epi m ap fè w siy pou vini pou nou kouri pou n ale. Men guys, m t ap panse, m di, si nou ouvri baryè an, èske l ap ka fèmen? Jan l ye an. Men baryè an kòmsi pa yon baryè si w kite l ouvri moun ap konnen. Depi w annik fè sa gli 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 ou pouse l, ou gen 2 opsyon. Se swa ke ou pouse l, m pa konn si gen moun ki ta viv an Ayiti, baryè sa yo, baryè lakay mwen te konsa. Ou gen dwa pouse l, oubyen ou rantre nan ti pòt lan, ti pòt lan, ou rantre nan ti pòt lan. Ok, gon ti pòt, gen 2 opsyon. Gon ti pòt pou w antre epi gon lòt opsyon gran gran baryè an kòmsi pou si machin ap antre ou pouse l. Epi m di zanmi m nan a, yo mete gran, yo mete kle nan gwo a, se nan ti piti an n ap pase, n ap annik pouse l byen fò, l ap fèmen. 5 è vre, m soti deyò an, m pran ti makout mwen, m pase, m pa wè moun, m pa wè moun nan lakou an, machin nan, nou pase dèyè machin nan, nou ouvri kat, nou ouvri bagay lan konsa, alò pòt lan fèmen konsa, wè, nou retire bagay lan, nou ouvri l, pa t gen kle, chans pou nou, li pa t fèmen a kle, si l te fèmen a kle, nou kaka. Li pa t fèmen a kle, paske gwo an fèmen a kle, men ti piti yo pa bezwen fèmen a kle, yo jis pase l epi yo antre bagay kwochi an ladan l. Nou retire l tou piti, nou, guys, lè nik fin ouvri pòt lan, m pouse pòt lan byen di, zanmi m nan soti, guys, nou kouri, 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 nou kouri. Guys, nou kouri pou jis nou rive anba, anba kote nou wè, n ap gade kafou an, lè nou gade nou wè kafou kote machin yo. Se tankou nan mòn nan, epi ou wè machin yo ap pase anba. Guys, nou kouri san gade dèyè pou jis nou rive anba, nou mache n al pran machin a 5 è di maten. Gen machin nan lari k ap rele tèl kote, tèl kote ou prale an. Guys, se yon eksperyans mwen viv, mwen pran leson ladan l. Depi lè a, si m ap soti, zanmi m yo pa gen machin Okap oubyen pa sa, m konnen m ap dòmi nan vil lan, m pa janm soti kòmsi ta, mezanmi guys, lè m rive lakay mwen. Lè m rive lakay, lè m rive lakay, m antre lakay tou piti, zanmi m nan pa t rete lwen, li antre lakay li, mwen menm m antre lakay mwen tou piti, m retire rad yo sou mwen, m kite yo deyò. Fò w toujou konn sa, wè depi w ap antre lakay ou te fè nwit deyò, pa antre avèk rad ou sou yo paske w pa janm konnen kisa. So m retire rad mwen, m annik antre avèk kilòt, bagay sa yo, m kite rad yo deyò, epi m annik antre, m antre nan kabann mwen, tou dousman. Ba m kwè moun lakay mwen te konnen, lè m rive lakay mwen, m kwè l te nan 6 è dèfen, grann mwen ki fenk mouri, m kwè dèfen grann mwen te gentan leve, li t ale nan yon bagay yo rele, gade yon bagay e legliz pwotestan yo fè chak maten, yo rele w pou al nan priyè di maten, li gon non, oh my God, mi, timoun m miss Ayiti, m manke Ayiti, gen pakèt bagay m manke Ayiti, chak maten, mwen ak zanmi m yo te konn leve pou n al kouri, guys, nou leve, depi w tande moun yo annik vin leve grann mwen, granmoun, yo leve grann mwen konsa, granmoun, granmoun, ou leve, granmoun, grann mwen annik leve, epi w tande moun y ap, veye maten, kan la nwi nananana, nananana, veye toujou, veye la nwi, bon, m pa menm konn si se konsa mizik lan di, but nan moman, m ap panse avèk mizik yo, kòmsi y ap pase reveye chak moun nan zòn nan pou y ale legliz lan, epi yo fè kòmsi yon bagay yo chante, apre sa yo pase. Epi nou menm nou leve pou n al kouri, so grann mwen te gentan leve, li te ale nan bagay lan, se sa k fè pòt lan ouvri. Depi grann mwen leve, pòt lan ap, m konnen pòt lan ap ouvri, pòt lan p ap fèmen. So m annik antre, epi m antre m al kouche bagay sa yo. Timoun, ya, m pa menm kwè nou te gen kouraj pou nou te eksplike sa k pase an. Kòman w pral fè di moun lakay ou al nan libètinaj, ke yo pa t menm konnen, avèk zanmi w, epi ou pa ka jwenn machin, epi gon moun ki kanpe, ki di l ap mennen w lakay nou, moun nan. Bagay sa, se premye fwa, apa mwen menm, avèk zanmi m nan ki konnen, nou moun YouTube ki konnen sa. Bon, si moun lakay mwen pral wè l, y ap wè l kounya la sou YouTube, paske m pa sonje yo te konnen bagay konsa. Mwen manke mouri. Bon, m pa ka di lougawou, m pa ka di, m pa konnen sa, m pa konnen. But, jan bagay la pase an, li te strese anpil, e si se te ou menm ki ta nan yon pozisyon konsa, guys, ou t ap pipi, ou t ap kaka sou ou. So, guys, se sa, se story time sa m te pote pou nou jodi an, kòman ke nou pa t ap konnen m. M pa konn sa yo ta pral fè avè nou. Si yo ta fè nou tounen bèf, si yo ta fè nou tounen kabrit, si yo ta fè nou tounen cheval, oubyen anyen. Oubyen si se vyole yo ta pral vyole nou, ou pa janm konnen. Bon, petèt si se vyòl lan m te gen dwa reziye m. Paske m pa t ap mouri apre sa. M pa t ap mouri. Men, si yo ta fè m tounen yon lòt bagay pou moun lakay mwen pa janm jwenn mwen ankò, nou pa t ap rekonèt mwen, guys. Nou pa t ap rekonèt. Jou swa sa, guys, eksperyans sa ke m viv la, m pa mande pou pèsonn viv li, e se yon eksperyans m p ap janm viv nan vi m ankò, paske m fè atansyon. M pa soti ta, si m ap soti ta, konnen m gen moun avè m, oubyen n ap dòmi kote an, oubyen n ap retounen lakay nou, oubyen nou nan machin. Men apre eksperyans sa, m pa janm kòmsi pran chans soti yon kote, apre pou m pa ka jwenn machin pou m rantre lakay mwen, m pa janm pran woulib nan men moun, guys. M pa janm pran woulib nan men moun. Sa tire m yon leson, m pa janm pou jis kounya. Si m pa konnen moun nan, moun nan pa fanmi m, li pa zanmi m, zanmi m, m pa janm pran woulib nan men moun. Nope. Nope, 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 nope. Se yon eksperyans ki make tout vi m. M ap pale de story time nan, epi m ap plede jwe nan limyè a, chanje limyè a, chanje limyè a. So, m gen enpresyon videyo sa ka dekoulè, paske m pa raple m ke se limyè sa m te genyen sou mwen. Brèf. Antouka, mes amours, se la m ap mete yon fen avèk videyo an, story time sa, guys. Se konsa ke mwen te manke mouri nan Okap. Ok, mwen ale kay yon etranje pran woulib, yo pa ka mennen nou ale, nou pa menm konn kote nou ye, nou tèt mòn, nou oblije rete dòmi, epi kay lan te tou de blan, bagay sa yo guys, m sonje, zanmi m nan prèske pipi sou li, mwen menm menm, nou kenbe men, sere men, n ap priye, sa k ap priye manman Mari, sa k ap priye Bondye, sa k ap priye nan sa w kwè, wè. So yes guys, se konsa. Eksperyans. Oh my God. Se konsa eksperyans lan te pase, guys. Se konsa. So, sa w fè? Like, share, abòne, mes amours, mwen konnen. Mwen konnen, nou pa jwenn videyo, mwen konnen m pa pote videyo pou nou, mwen konnen m pa poste anpil, but m ap fè anpil efò, mes amours, pou m wè si m te ka poste 2 oubyen 3 fwa. Si m te ka poste at least 2 videyo nan yon semèn, men fòk nou ban m kèk ide videyo tou, guys, ok? Pa bliye like, share, abone, voye nouvo moun. N ap wè nan yon next video, ok? Bye! It's Fritzly!